sè dan le Senyè, e gras avèk pè Bondye bay lan avèk chak moun, e nan minit sa ki branche ansanm avèk nou, k ap swiv videyo an, nou swete ke gras Bondye li menm li anvayi nou. Nou felisite chak grenn moun deja ki gentan ki abòne ansanm avèk nou, ki ap swiv nou kèlkeswa kote ou ye. E nou antre lakay ou pou dènye e faz lan, jis pou nou kapab, ansanm avèk fòmasyon ke nou ap swiv deja. Nou konnen deja nou gen yon tèm ki di kòman Dieu vous forme pour son ministère. E anndan tèm nan, nou te gen le mo F, nou te gen le mo fòm. Te gen mo fòm, nou t ap dekòtike ansanm pandan an plizyè tan. Nou te wè la lettre F ki te nou ki senbolize la fòs espirityèl. E nou te wè dezyèm lèt lan ki se O, ki se oryantasyon. Nou te wè twazyèm lèt lan ki se R, ki se resous. Nou sot wè katriyèm lèt lan ki se M, ki se manière d'être. Mentnan nou genyen la toute dernière lettre ki se la lettre E, ki se eksperyans. Nou vini pou nou ka pale de eksperyans lan, de lèt E an ki se eksperyans, jis pou nou kapab eseye wè kòman nou pral antre nan travay la. Sa se te yon antre an matyè, jis pou nou kapab wè kòman nou pral antre nan travay la egzakteman, ki se evanjelizasyon, ki se misyon nou, ki se vrèman misyon an, ki se evanjelizasyon, ki se evanjelize tout le mond. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, jan ke nou t ap di an, e nou genyen yon sijè, wi, avèk eksperyans nou fòme yon fraz pou nou di ki eksperyans ou fè ak Bondye? Ki eksperyans ou fè ak Bondye? Se sijè sa, se yon fòm kesyon. Nou eseye poze kesyon an, nou pral eseye reponn. Men konsa tou, ou menm w ap kapab eseye poze tèt ou kesyon an, aprè w fin tande videyo a, e pou wè èske vrèman ou gen yon eksperyans ki si. Èske vrèman ou gen yon eksperyans ou ka pataje ansanm avèk kèk frè e sè pandan ke ou pral evanjelize yo pou kapab ganye nanm sa a pou Kris. Mennan pou sèvi Bondye, pou sèvi Bondye byen, ou bezwen nou elabore pou ou 3 eleman pou kapab sèvi Bondye byen. Premyeman, nou genyen eksperyans pase ou. Eksperyans pase ou se youn nan eleman ke n ap gen bezwen pou n sèvi Bondye oubyen nan evanjelizasyon ke n ap gen pou nou fè. 2, nou genyen eksperyans lè ou te rankontre ansanm avèk Kris. Ou konprann? Eksperyans espirityèl, se pou sa nou rele eksperyans espirityèl, e lè w te rankontre avèk Kris. Sa se dezyèm eleman ke n ap gen bezwen. E twazyèm eleman, se eksperyans ou fè pandan w ap mache ak Kris. Nou gen 3 fòm deksperyans w ap gen bezwen pou w kapab sèvi Bondye oubyen nan misyon ke Dye pral konfye w yo, w ap kapab, n ap repran yo pou w ankò, eksperyans pase w avan w te rankontre ak Kris, eksperyans rankont ou avèk Jezi, epi twazyèm fòm eksperyans lan, se eksperyans pandan ke w ap mache ak Kris. Ki tip de eksperyans ou fè pandan ke ou menm w ap mache ansanm avèk Kris? Men la, lèske nou pale de eksperyans pase w, eksperyans pase w se tout eksperyans ou fè swa pandan ou te lekòl, pandan ou potko konvèti, e vi pase w, sa li konte anpil pandan ke w ap sèvi Bondye. Pandan ke temwanyaj sa yo, yo pral enpòtan anpil, paske ak moun ou pral premye fè rankont yo, se son dèzòm ki poko konn Kris, ki nan mond lan, e ki ap fè dè eksperyans ke ou te konnen deja, ou menm tou fò ou pral bezwen eksperyans pase w pou vini ak yo, pou chita e avèk moun sa a, pou pale l, pou mete pase w devan li, e sa pral ede moun nan lè l wè kòman ke Dye te ede w nan eksperyans pase w avan w te konvèti, li pral pran pa l yo, l mete anfas, epi sa pral pèmèt pou l kapab reflechi, pou di si Bondye, e se konsa vi w te ye o pase, nan yon premye tan, e Dye pase ansanm avèk ou nan faz sa a, e lè sa a, ou menm, ou pral kapab, moun nan li pral di, a, Bondye, li gen gran bagay li ka fè tou atravè vi m. Dezyèm fòm deksperyans lan, nou di se eksperyans lè w rankontre ak Kris. Paske tout moun k ap sèvi Bondye, tout moun ki nan mond lan, lòske yo rankontre ak Kris, gon yon tip d'eksperyans yo fè. Fason ke Dye te rankontre ak yo. Si n ta pran egzanp apot Pòl ki te Sòl an premye tan, eksperyans li fè ak Kris nan rankont li ak Jezi, se te yon bagay ekstraòdinè. Paske pandan Pòl li te Sòl, lòske nou konnen pakou Sòl kòm pèsekitè de legliz, ki t ap pèsekite kretyen yo, e kòman sou lawout de Damas, lè l pral ale pou l al pèsekite yon gwoup kretyen, yon gwoup misyonè kretyen, e Dye Jezi Kris ta pral rankontre avèk li sou wout, ta pral frape l pa yon avègleman, epi lè sa a, nou ta pral wè kòman ke Dye Jezi Kris ta pral pale avèk li. Li rele l Sòl. Li di, e lè l mande kiyès sa a? E Dye Jezi Kris ta pral idantifye l. Li pral di, mwen se Jezi Kris, e moun w ap pèsekite a. Epi w ap wè kòman eksperyans li. E lòske l ap preche levanjil, li pral raple l, li pral pran e eksperyans sa a pou l pataje avèk lòt moun yo. E se te yon bagay ekstraòdinè. E twazyèm fòm d'eksperyans lan, nou di se eksperyans pandan ke w ap sèvi ak Bondye. Pandan w ap mache ak Kris, fò w kapab gen sa yo kòm tèm, kòm dè zagiman. Paske pandan w ap mache ak Kris, gen de travay Bondye ap fè avè w. Ou konprann eksperyans ou. Gen de fwa, sou wout la, pandan w ap mache ak Kris, ou konn grangou. Gen de fwa, gen de pèsekisyon. E pi devan, nou pral gade pou n wè an gwo e kòman eksperyans sa a yo menm yo te ye. Alò, nou pa ka sèvi Bondye, nou pa ka prale nan pakou sa a, nou pa ka pral mache ak Kris sanzavwa ke nou pa genyen fòm, san nou pa eksperimante. Ou konprann? Nan 2 Korentyen premye vèsè 8 a 10, nou wè kote ke Pòl ap eksplike eksperyans li pandan l t ap mache ak Kris, tout sa k te rive l ann Azi, e lòske yo te arete li, li pase anpil mizè ann Azi, e li te bezwen yo pou li kapab pale ansanm avèk pèp lan. Paske lòske li a Korent, li wè kòman mesye yo pa t ka konprann. Li pran pase l pou l met devan mesye yo pou l di, men tout sa k rive nan wout levanjil lan, men kòman sa ye. Levanjil la pa osi fasil jan moun yo anpil pou n konprann li an. Sou wout la gen difikilte. E gen defwa Bondye kite yon seri de bagay rive w, se eksperyans l ap fè w fè. Paske gen kote l prale ansanm avèk ou, san eksperyans sa yo, ou p ap kapab. Pa gon òm de Dye, pa gon moun Bondye pral itilize pou preche levanjil, swa ki pral mete yo dan le ministè, ki pral fè yon travay espesyal pou Bondye, pou l pa fè yo fè dè eksperyans. E san sa, li pral difisil. Rale yon vèsè biblik n ap preche, n ap ansenye, li bon se vre, men dèfwa eksperyans pèsonèl nou ak Dye, li konte anpil paske ke lòm nan li bezwen de fè ki pase ou menm. W ap di men kòman sa ye? Waw! E moun nan pral mete l nan de sitiyasyon e pou l kapab konprann. E nou wè ankò, lè kretyen yo fin soufri, e Dye konsole yo, konprann, Dye konsole yo, e pou l kapab sèvi e pou konsole yon lòt moun. Hein? Anpil lè fwa, Bondye itilize nou, Bondye itilize nou, gen de pwoblèm ke nou rankontre sou wout lan, nou konn panse se bagay yo vini konsa, konsa non. Se Dye ki pèmèt pwoblèm sa yo vini. Paske pandan pwoblèm nan vini, Dye pral ba w fòm pou w simonte pwoblèm nan, pou w travèse pwoblèm nan. E apre w fin ou travèse l, Dye pral konsole w nan pwoblèm nan. E lè l fin konsole w nan pwoblèm nan, Dye pral itilize menm sijè de konsolasyon sa a pou kapab itilize pou konsole yon lòt moun. Ou mèt al gade byen wi la, nan 2 Korentyen premye vèsè 3 avèk 4 lan. E nan rès chapit lan pi ba, e nan vèsè 8 a 10, w ap wè kote Pòl t ap ekspoze l li menm, men w ap wè kote Dye, e sa se vèsè pèsonèl mwen, vèsè pa mwen menm. Èske w konprann? Dye te ban m vèsè sa a pou ane a. Nan 31 desanm, te gen yon aktivite ki t ap fèt, tout moun pran yon ti papye, epi ti papye m te jwenn nan, se li m te jwenn 2 Korentyen premye, vèsè 3 e 4. Se sa ke Dye te di m. Li di m, pandan l ap konsole m nan pwoblèm mwen yo, men li pral itilize avèk konsolasyon m yo pou mwen menm, pou m kapab itilize, m ka konsole lòt moun. Alò, gen yon otè ki ekri, gen yon otè ki ekri, li di konsa, Et l'expérience, ce n'est pas ce qui vous arrive, mais c'est ceux qui vous ont fait. Eksperyans n ap pale a, se pa, otè a di konsa, eksperyans lan, se pa sa k rive a non. Se pa sa k rive w la ki eksperyans lan. Men se sa ke fè a fè nan ou a, se li menm ki eksperyans lan. Se kòman ou menm ou te abòde l. E se kòman ou pral kapab transmèt li avèk yon lòt moun pou ede yon lòt soti nan sa ke li menm li ye a. Paske jodi an, si m pa gen yon eksperyans, m p ap kapab ede yon lòt moun. Kiyès moun nou konprann? Bon, poze m yon kesyon la. Ki moun nou panse ki kapab ede yon moun sòti nan yon moman, nan yon espas difisil? Se yon moun ki te pase ladan l. Kiyès moun ou ka ki kapab konsenye yon koup marye ki an difikilte? Se yon moun ki te ki marye deja epi ki te an difikilte, Dye itilize l, li pase, li simonte, li pase nan etap lan, enben Bondye pral itilize w pou kapab konsenye yon lòt koup ki nan menm difikilte sa a pou kapab ede l sòti. Li pli fasil pou yon moun ki te gen yon vant fè mal, ki t ap travèse yon, avèk, ki te pase yon tan avèk yon vant fè mal, aprè Bondye fin ede l e geri avèk vant fè mal sa, lòske l kwaze avèk yon lòt moun ki gen vant fè mal tou e pou l ede l. Èske w ka konprann? Li pi fasil lè yon paran gen yon timoun li ki te malad, ki te nan yon sitiyasyon terib, difisil. Lòske l kwaze avèk yon paran e ki gen menm sitiyasyon sa a pou l kapab ede l. Se yon pastè ki te an difikilte avèk asanble l, avèk legliz li, ki t ap travèse yon enpas difisil avèk asanble kote l ye an. Se yon pastè konsa ki pral ka ede yon lòt pastè ki nan difikilte. Se yon pastè konsa ki pral kapab ede yon lòt moun. Sa vle di, si pa gen eksperyans, si w pa eksperimante sou wout la, ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Dye eksperimante anpil lòt sèvitè yo, tanto e yon fason, tanto yon lòt, yon lòt fason, pou l kapab ede lòt moun yo. Paske jodi a, pandan ke nou pral evanjelize, evanjelize a pa sèlman di moun nan Jezi Kris pral retounen e aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, men gen de moman tou fò chita ak moun nan, nan tèt a tèt, nan pale, konprann, pou nou kapab eksplike moun nan e gen de fè ki te pase nan lavi w, men kòman Bondye ka chanje w. Yon moun ki nan pwostitisyon, ki nan lari an k ap vann kò l, Men, lòske gen de moun Bondye al pran nan menm sitiyasyon sa a, ki te nan yon sitiyasyon konsa, Bondye al pran l, li ka al preche yon moun ki nan lari an tou. Yon nèg ki te konn fimen, Bondye sove, kounye a k ap preche levanjil. Lè l nan evanjelizasyon, l kwaze avèk yon moun ki k ap fimen tou, li pa pral montre l siperyè moun nan. Li pral pran pase l pou l di, frè m, mwen te nan sitiyasyon sa a tou. Mwen te nan pozisyon sa a. M te konn fimen bagay ki pi rèd ke ou. Jodi a w ap fimen sigarèt, mwen m te konn fimen marigwana, m te konn ap fimen bòz, m te konn ap fimen yon pakèt lòt bagay. Men, lefètke l te gen yon pase, lè l chita ak yo, li pral di, men kòman Bondye sove m, men kòman Bondye vini avèk mwen. Kwè Jezi Kris ka vini avè w tou. Bondye ka vini avè w. Se eksperyans pase l ki pral, li pral rale met devan pou l pale ak moun yo. Ki pral pèmèt ke li kapab reyisi nan faz sa a. Se ke pèsòn moun p ap kapab fè fas ansanm avèk de sitiyasyon, se p ap kapab pale avèk yon moun, p ap kapab preche yon moun san l pa gen yon eksperyans. Bondye pa pral mete w lidè yon gwoup moun san w pa t gen yon eksperyans. Bondye pa pral pran w responsab yon lèv san w pa t gen yon eksperyans. Fò w gen yon eksperyans, swa familyal, swa endividyèl, swa eksperyans pèsonèl, swa eksperyans ansanm avèk lòt moun nan fwotman w avèk lòt zanmi. Tout sa yo pral ede nou pou nou kapab preche levanjil. Paske levanjil la li nòb. Wi, di moun nan kite sesi, di moun nan kite sela. Men ou menm ki vin devan moun nan, fò w montre moun nan ou pa pafè. Se sa k fè Dye al pran yon pakèt moun. Dye pa vin avèk de moun pafè pou preche levanjil. L al pran yon pakèt moun ki enpafè. E nan enpafè moun nan, e nan feblès sa yo moun nan te genyen an, se menm feblès la l pral itilize pou l sove yon lòt. Paske fò l vini ekspoze feblès li a pou l kapab ede yon lòt moun. Dans ce sens, li enpòtan pou ke mwen menm ansanm avèk ou, feblès nou yo, Dye pral itilize feblès yo pou l kapab ede yon lòt moun. Tout moun ki panse ke yo pafè, ou poko prè pou travay Bondye a, paske Bondye pa rele moun pafè. Bondye pa bezwen moun pafè. Li pran dèzòm enpafè pou l transfòme yo, pou l fè yo vin pafè. Paske misyon Kris lan se transfòme. Konprann? Depi w panse w bon, ou p ap kapab. Eksperyans pèsonèl nou yo, nou bezwen itilize yo pou nou kapab preche la bòn nouvèl de Jezi Kris. Se pou sela mwen vin di w, si w pa dakò, eksperyans yo di. Apot Pòl, e gon kote apot Pòl la pale, li di konsa ke li rive nan yon vil, e lòske yo lage dèyè li, pandan l te ann Azi, yo lage dèyè l, yo fèmen vil la, e pou yo tiye l pou koz de levanjil, yo lage l sou miray, pa dèyè miray la nan yon panye pou l ka sove. Li pase grangou, li pase anpil mizè. Youn nan pwoblèm ki gen jounen jodi a, gen yon pakèt nèg ki vle antre nan le ministè pou travay pou Bondye, men yo pa dakò kou yo rive nan fas pou yo fè eksperyans, e lè yo rive an fas eprèv la, yo vle kouri. Ou pap ka, lè w kouri a frè m, kòm kisa w pral ka di pèp la la? E se ou nan pèmèt gen anpil nèg ki ògeye tou. Yo ògeye. Bondye pa fè w fè eksperyans pou ou ògeye non. Gen moun ki di konsa, jodi a si w wè m gen machin m ap woule, ou konprann, li nan ministè, li gon pakèt lòt pastè anfas e anba l wi. Gon pakèt lòt moun anba l, dirijan anba l. Li plen byen, li pa vle ede yo, pou l di mwen menm jodi a, e si w wè mwen rive nan pozisyon sa a, se paske m te jene anpil, m pase anpil mizè pou m rive la. Ou te, mizè w wè w te pase yo, Dye fè w pase l pou lòt moun, pou ka ede yon lòt moun pou l pa pase menm mizè sa w pase a. Se sa ke nou bezwen konprann. Se sa k fè Dye fè nou fè dè eksperyans ansanm e pou nou kapab ede lòt moun yo. Nou p ap kapab avanse nan sans sa. Nou panse ke tout sa yo, yo fòme dè sijè, dè travay, yo fòme yo ansanm, yo se yon ansanm de eleman ki pral pèmèt nou travay byen. Comment Dieu vous forme pour son ministère? Kòman Bondye fòme nou pou ministè li? Se tout sa ke nou wè nou sot wè la. Nou wè la F nan mo fòm nan m ap dekòtike ansanm avèk ou an, F ki se la force spirituelle, Dye bay des dons e pou nou kapab travay. 2, nou wè ankò e O ki se oryantasyon. Lòske nou genyen fòm, nou gen don yo anndan nou, men fò nou kapab oryante nou vè yo menm, vè don ki kapab, ke kè w dezire ansanm avèk yo. Nou te wè R ki se resous, gon pakèt lòt resous ki anndan nou. Paske gon moun ki gon talan, men l pa gen lòt moun nan l pa genyen. Dye kreye tout resous sa yo anndan nou, se pou nou kapab mete yo, konprann, anndan resous yo, pou nou ka oryante nou ak fòs espirityèl pou nou travay. M, nou te wè votre manière d'être. Dye kreye nou avèk de manière unique, de manière unique nan mo franse a, men se inik se kreyòl lan. Men, e malgre sa, lè nou di inik an franse, li vle di yon lòt bagay ki siyifi move. Men inik, ou wè, se yon, nan fòs, nan sans inite, yon sèl. Se ke Dye kreye nou de manyè inik, jis pou nou kapab travay. Travay w ap fè a pou w sousye de li, paske sa w ap fè a, se ou Bondye mete fè l. Li pa met de lòt moun fè l. Travay ou ap fè, fonksyon ou okipe dans le ministère, nan travay Bondye a, se ou l mete fè l. Pa konte sou yon lòt moun, pa al bay lòt pèsòn moun responsab travay Bondye ba w fè. Ou pral pati lè w vwayaje, ou kite yon lòt moun responsab. Èske l gen menm talan avè w? Èske l gen menm kapasite avè w pou l fè travay sa a? Li p ap kapab. Paske se ou, Dye kreye w de manyè inik. Talan w l met nan ou a, se ou ki te ka egzekite l. Sa w ap fè a, se sèl ou ki te ka fè l. Pa gen de ou menm, m te di sa deja nan M nan. M te di sa deja. Pou aprè M nan, men kounye a se eksperyans ou. Lè m gen fòs espirityèl, mwen gen oryantasyon, mwen gen resous, mwen konnen kiyès mwen ye, mwen kounye a m gen eksperyans. Travay lan, li pral kapab fèt. Men èske tout kondisyon sa yo reyini lakay ou? Èske tout kondisyon sa yo, yo ansanm? Èske vrèman ou genyen yo? Men si w genyen yo, travay la pral kòmanse. Bravo! Ke Bondye beni w, ke gras Bondye anvayi w. E Sentespri an kounye a la, ou pral kite Sentespri an, bay Sentespri an espas pou l pase e pou l kapab ede w, pou l oryante w. Konprann? Nan travay ke ou menm w ap fè a. M ap di w byen, an prenan fòm, n ap di ke vous serez vraiment efficace si vous employez vos forces spirituelles et vos ressources dans un domaine qui correspond à l'orientation de votre cœur et d'une façon qui reflète votre manière d'être. et vos expériences. Ce sont ces cinq lettres que nous avons vues. Maintenant, avèk senk lèt sa yo, nou wè kòman fòm, lèske ou di yon moun fòm, Dye fòme yon moun, ou wè tout sa l mete yon moun pou travay li an, travay la p ap ka soufri. Itilize fòs espirityèl yo, oryante w nan sa kè w li menm li dezire, pa kite pèsonn moun fòse w. Resous ke Bondye met nan ou yo, keseswa resous, e kèlkeswa fòm de resous li ye a, finansyè, resous finansyè, resous imèn, resous materyèl, itilize yo pou la glwa de Dye, epi chèche konn ki moun ou ye, pou pa al gen ògèy pa pran w, sa w wè yon moun fè se li w vle fè, se li w te dwe fè, non nou pa menm, sa entèl fè a se pa li w ka fè, sa w wè Bondye met nan ou pou fè a se li menm pou fè, epi eksperyans ou yo, pataje yo pou w kapab bay Bondye glwa. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou panse ke se tout sa ke nou te gen pou nou wè nan pati sa. N ap gen pou nou antre nan bi esansyèl la, nan pwogram nou an ki se evanjelizasyon. Paske objektif lan se gagner des âmes pour Christ. Ou menm ki gen santiman sa, ou menm ki gen menm devouman ansanm avè m pou n al chèche des âmes pour Christ, an nou oryante nou vers le but. Paske votre mission c'est d'évangéliser à travers le monde. Allez faire de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Enseignez-les à observer tout ce que je vous ai prescrit. Matthieu 28, le verset 19. E ou p ap pou kont ou, tande. Nan misyon ou pral fè a, ou p ap pou kont ou. Nan le verset 20, Jésus-Christ di konsa, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. N ap kite w la, pataje li avèk plizyè lòt moun, fè yo tande ansèyman, paske m ap bezwen nou. Bon, m ap bezwen tout moun ki santi ke yo prè pou al evanjelize, pou sove dèzam pou Kris, w ap kite yon kòmantè pou di mwen prè, epi n ap antre nan evanjelizasyon an ansanm pou nou kapab ganye plis moun pou Kris. E lè Kris la va retounen, w ap resevwa yon bòn rekonpans pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse, n ap wè w ankò nan yon pwochen videyo.